Sa rive souvan, yon moun ap voye yon USDT ba ou, oswa yon Tron oubyen yon lòt kriptomonè, ou rete la, ou pa janm wè l. Oswa, w ap voye yon kriptomonè, ou voye l, li pa janm rive. Kisa ki pase? Ebyen, ou ta renmen konnen sa zanmi m? Fè yon ti rete la, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Trade 509. Nan lide pou ede jèn ayisyen a sòti nan pwoblèm ekonomik e finansye, Trade 509 se yon gwoupman de holder trader pwofesyonèl ayisyen ki deside pataje konesans yo ak tout jèn ayisyen. Atravè klèb sa a, nou pral gen chans pou nou jwenn fòmasyon sou spot trading, futures trading, analiz sou cryptocurrency e latriye. Nou konn sak bèl la, tout sa sèlman pou 25 dola le mwa. Se gade n ap gade a lèd de telefòn nan men nou, yo pral montre nou kòman ke nou kapab chita, nou kapab fè 30, 40, 50 dola pa jou. Ay zanmi m sa enterese w? Gade, kouri kounye a la, ale sou Telegram ou, make Trade 509, epi w ap gen aksè avèk klèb peyan pou sèlman 25 dola le mwa. Epi sa pa rete konsa. Mesye yo di non, se tout moun ladan l. Ebyen kisa ke yo fè? Yo kreye yon chanèl YouTube e tout fòmasyon ke moun resevwa nan klèb yo, n ap gen aksè pou nou jwenn videyo yo sou chanèl YouTube la. Ebyen zanmi m, sa w ap tann? Ale kounye a la, moute sou YouTube, tape Trade 509, abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo, envite yon lòt zanmi vin pran pa l nan konesans sa a. Ayt! Nou sonje fwa dènye a, lè nou t ap pale, nou te di pou ou genyen kriptomonè a, fò kriptomonè a li egziste, oswa ke li kreye pa yon moun oubyen li kreye pa yon konpayi espesyal ki fè kriptomonè. E nou te di w pou kriptomonè a, lè kriptomonè a fin kreye, kisa ki pase? Ebyen fòk li liste sou yon blockchain oubyen sou yon rezo. Lè li fin liste sou yon rezo, avan li vin jwenn ou, fòk li pase pa yon platfòm CEX oubyen yon DEX. Pa egzanp, DEX, ou kapab pa egzanp Trust Wallet, Uniswap, e dot, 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 dot. Pou CEX yo, ou kapab pran egzanp, Bitmart, Hotbit, Bitrue, Binance, Coinbase et autres. Se apre sa ke ou pral oblije gen telefòn ou kounya la oubyen laptop ou pou kapab telechaje swa yon DEX oubyen yon CEX pou kapab achte kripto sa a. Enben jodi an la, nou pral pale de blockchain, nou pral pale de rezo. E se yonn nan rezon ki fè anpil moun pèdi anpil kripto. Paske yo konfonn, yo konfonn sa ki rele, sa ki rele rezo oubyen yo pa konn, yo pa konnen kisa ki rezo a. Yo pa konnen kisa ki rezo a. Yo sèlman pran yon kripto, y ap voye yon USDT, yo voye l nan yon adrès. Non. Jodi an, nou pral antre nan definisyon danble, kisa ki rezo, kisa ki blockchain nan. E nou si, lè w fin tande definisyon sa yo, ou fin tande tout ti detay sa yo ke nou pral bay la, ou p ap janm fè erè ankò, swa pou w ap voye yon USDT, oubyen ou p ap janm ap pral fè erè sa a, pou w ap voye yon USDT, oubyen yon Tron, oubyen kèlkeswa kriptomonè li ye a, pou ta voye l nan yon wrong adrès, oubyen ou ta voye l yon kote kèlkonk, kounya la ou pral konnen pou panse, depi ou pral voye, ou pral transfere, pou panse avèk rezo. Èske se sou rezo ERC20 an li ye? Èske se sou rezo TRC20 li ye? Èske se BP20 li ye? BP2? Tout sa, nou pral pale de blockchain jodi a. N a pral antre danble nan sijè prensipal la. An reyalite, kisa blockchain nan ye? Kite nou di ou, blockchain nan se yon teknoloji de stokaj. Oubyen, kòman m te kapab eksplike sa ankò? Blockchain nan se yon sèvè de stokaj ki gen mwayen pou stoke, pou gade, pou konsève tout aksyon ki pral fèt. Gras avèk blockchain nan, tranzaksyon mwen menm, avèk tranzaksyon pa w, avèk tranzaksyon tout lòt moun, kapab stoke nan blockchain nan. A lèd de enfòmasyon ke blockchain nan resevwa de mwen menm, de ou menm, ebyen li jwe yon wòl, li jwe yon wòl entèmedyè, li pran done ke mwen genyen an, epi ke li transmèt li ba ou san ke nou pa pase pa oken lòt ògàn santral. Sa vle di, blockchain nan li mèt tèt li. M ap rekòmanse ankò, blockchain nan, li se yon ògàn de stokaj, yon teknoloji de stokaj, li pran tout done, tout enfòmasyon, li stoke yo, li gade yo, sekirize yo, li mete yo yon kote, e alèd de enfòmasyon sa yo ke li gade, ki sovgade, ki sekirize, li pèmèt ke tranzaksyon kapab fèt de mwen avèk ou, oubyen de mwen avèk yon lòt moun, de peyi avèk yon lòt peyi. Sa ki enteresan nan blockchain nan, se ke tout done sa yo, yo pèsonèl avèk blockchain nan. Tout done, tout done kote ki sovgade, ki sekirize yo, yo pèsonèl avèk blockchain nan. Se sa ki pral mete nou nan pwoblèm, lè ke nou pran yon done ki sòti sou yon blockchain ki pa menm, ki diferan de yon lòt blockchain, epi nou voye done a, nou voye enfòmasyon an ale lakay lòt blockchain nan. Non sèlman enfòmasyon ou voye ba li an pa konpatib, ebyen ki sa k pral pase? Y ap sèlman mete li de kote, oubyen, mwen pa fin konnen pwosesis lan, ki sa ke yo fè, èske yo kapab transfòme l, yo fè l antre nan done pa yo, ou di mwens sa pèdi, oubyen gen yon kote espesyalman pou sa ki stoke. Brèf, esansyèl se evite, se evite voye done nan yon blockchain, nan yon blockchain ki pa pou blockchain nan. Pa egzanp, lè ou ale sou blockchain ERC20 an, Ethereum nan, li pa menm avèk blockchain Tron, Tron TRC20 an. Li pa menm jan, li pa menm jan avèk li. Lè w voye done a ale, done a se pa pou li li ye, ebyen sa k pase, ou pa gen garanti, pa gen mwayen pou yo kapab transmèt ou pou mesaj ou vle fè pase a, pou li pase. Yon lòt jan ke m te kapab esplike li, se kòmsi mwen pa gen okenn enfòmasyon de ou, mwen pa gen okenn enfòmasyon de li, epi ou voye yon done ban mwen, done an pou mwen transmèt, pou mwen transmèt de ou menm avèk li menm, piske sèvè an li pa elijib pou sa, li pa elijib pou sa, se pa pou sa, se pa nan sans sa ke li etabli, pou l pran lòt done lòt moun, epi pou l transmèt bay lòt moun, ebyen, se konsa ke ou sanse ou pèdi tranzaksyon sa ke w fè a, paske tranzaksyon sa, ou voye l nan yon wrong direksyon. Pou nou pa kite videyo a twò long, an nou ale, an nou ale sur le terrain, an nou ale sur le terrain, nou pral montre ou aklè lè ke ou nan yon platfòm, sitou CEX yo, paske nou poko avanse nan DEX, n ap fè CEX yo avan moun, avèk moun yo avan, apre sa pou nou ale nan DEX. Nou prale montre nou kòman ke ou kapab idantifye men kisa ki rezo a, men kisa ki blockchain nan, kòman ke ou kapab idantifye lè w ap fè yon tranzaksyon. E pa bliye, depi w ap fè yon tranzaksyon, premye bagay ki pou moute nan tèt ou se, sou ki blockchain m pral voye l? Sou ki rezo, sou ki, oubyen ou kapab panse, sou ki rezo tèl monè ke moun nan di m voye ba li a, kòman pou m voye l pou l al jwenn li sou rezo ke li menm li prè pou l resevwa l la. Well, well, san nou pa pran tan, ban m wè kote m te ale la, bon, ban m antre nan Elbenk, m antre nan Elbenk go. M prale, ban m fè home, nou sonje ti demonstrasyon sa ke m te montre nou an, di moman ke nou prale nan pati retrè, nou prale nan pati depo, nou pa gen lòt kote ke nou prale pou nou panse avèk wallet ou di mwens pou nou panse nan sitou nan CEX yo, pou nou panse anba ekran an adwat nan ti kwen, nan dènye ti kwen an le pli souvan se la n ap jwenn pati sa yo nan CEX yo. Li kapab ekri wallet, li kapab ekri portfolio, li kapab ekri kisa ankò, kisa ankò l konn ekri, li kapab ekri fund, tout nèt sanse se menm mo men ki nan yon lòt langaj oubyen nan yon lòt anglè men ki vle di menm bagay, menm pati. N ap antre ko nan wallet la. Epi, ban m eseye fè yon retrè USDT, USDT pou nou. Mwen, ok. USDT a moute la. M ale nan pati withdraw. M ap fè yon retrè USDT. M al nan rechèch lan, m ap tou fè demach la avè nou pou nou ka konprann pi byen. M ekri USDT. E USDT an monte. Gen yon moun ki te gen yon pwoblèm, tout sa l fè, li te gen yon USDT l ap sòti, epi li wè USDT an, yo di ke se sèlman ERC20 USDT an, USDT an ye. Mwen menm mwen gen yon tanperaman nan mwen, lè ke m di yon difikilte oubyen yon lòt moun jwenn yon difikilte m ede moun nan, mwen toujou bat pou lòt moun pa pran menm nan menm pwoblèm nan. Pa egzanp, tank ou wè GUSDT monte, nou pral fè retrè USDT. Pa pran nan, pa al nan GUSDT. Si n al nan GUSDT, li pral fè nou sòti l an ERC20 sèlman, sou rezo ERC20 an sèlman. Sa vle di nou pral peye 25 dola pou frè a. N ap antre nan USDT Core. La, LBank toujou mande sa, èske se sou yon lòt account LBank oubyen se sou yon lòt wallet address, ou annik pran lòt wallet address premye an, Core, epi nou antre ladan l. Kounye a la, se lè sa a nou pral wè kisa ki rele blockchain nan oubyen kisa ki rele rezo a. Ou wè pandan m pral antre USDT an, lè USDT a nan andedan LBank, kèlkeswa, kèlkeswa sa m ap achte avè l, m ap achte l la l pa gen pwoblèm. Platfòm nan gentan fè tout afè l pou kont li. Men di moman ke m ap sòti avè l, m ap prale deyò avèk USDT an, y a pral mande m ki USDT. Vwala. Èske se sou rezo ERC20 an ki se Ethereum nan m pral avèk li? Èske se TRC20 an ki sanse se pou Tron ke m pral avèk li? Èske se sou BP20 ke m pral m ap pran USDT an oubyen èske se sou Echo? Gen plizyè lòt ankò men LBank li menm li bay posiblite pou w fè USD, pou w sòti avèk yon USDT sou 4 blockchain sa yo oubyen pou w voye sou 4 direksyon sa yo. Si m ap fè TRC20, m ap annik pran TRC20, oubyen m ap fè BP20, oubyen m pran Echo. M panse nou konprann, nou konprann trè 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 byen. Nou konprann trè trè byen. Ban m eseye ekri yon lòt monè. Pa egzanp, ban m eseye ekri yon lòt monè pou m wè kisa mwen kapab fè. Sorry, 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 sorry. Ban m fè back pito. Ok, ban m eseye fè yon lòt depo. Pa egzanp, m ta fè yon depo tron. Depo nan tron se TRX. Ko, si m di m ap fè yon tron, m ale la. Kisa li mande m pou tron an? Pou tron an, li gen yon sèl direksyon, se yon tron TRC20. Li pa ba yon lòt adrès. Sa vle di yon moun ki pral voye yon tron, yon tron BP20 oubyen yon tron, yon lòt tron. Èske gen tron BP20? M pa raple m, m pa raple m, men tout tron se tron, ou pa kapab fè sa avèk tron. Ban m pa egzanp, ban m pran eseye pran, ban m eseye pran BNB. Si m ap fè yon retrè BNB. BNB. Nou prale, kou, e m klike sou BNB an. E m pran tou wallet address. Wè, li mande m, èske se BNB BP2, èske se BNB BP20? Sa k pase? Tou lè 2 BNB sa yo se pou Binance, se pou Binance, se pou Binance yo ye. Kisa ki pase? Il ressemble ke anndan rezo Binance lan, yo genyen 2 blockchain. Yo genyen 2 blockchain ki pa ale nan menm sans. Ki pa ale nan menm sans. BP20 an, BP20 an, li diferan de BP2 a. Men tou 2 sa pou nou konprann se Binance Smart Chain tou 2, tou 2, tou 2 ye. Tou 2 se BNB yo ye, men yo diferan. Si w voye BP20 an, ou voye yon BNB BP20 nan yon adrès BP2, li difisil pou jwenn li. Gen platfòm k ap ba ou l, gen platfòm ki p ap ba ou l. Ou kwè nou konprann? Si menm jan nan Trust Wallet tou, si w voye yon BP20, yon BP20 nan plas yon BP2, ou p ap jwenn li tou. E Binance Smart Chain nan, n ap pral wè pi devan, BP20 an, se li menm nou pral itilize lè n ap pral achte sou PancakeSwap, lè nou nan Trust Wallet pou nou fè yon seri de tranzaksyon. Ok, ban m fè yon ti back. Bon, ann ale menm jan nan depo a tou. Si w ap fè depo, w ap fè depo. Si w di w ap fè depo USDT, USDT, menm jan tou, yo pral mande ou ki USDT w ap fè depo a. Èske se yon USDT ERC20? Èske se yon USDT TRC20 oubyen yon BP20? Tout sa yo se blockchain yo ye, se sou blockchain nan ki resevwa done. Blockchain ERC20 pa menm jan avèk TRC20, yo pa gen menm, yo pa gen menm stock, yo pa gen menm stokaj de done ladan yo. Yo diferan. Sa vle di lè w voye yon monè ki sòti sou ERC20 epi w voye l al sou TRC20, sa se yon pwoblèm l ap vin ye pou ou. Fòk yo fè anpil rechèch e le pli souvan yo konn fè w fè yon pakèt tan y ap fè rechèch, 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 y ap mande w prèv. Epi lè w fin voye prèv lan, epi yo di w dezole paske daprè lwa pa nou, lwa platfòm nan, di moman ke ou fè yon tranzaksyon mal, ebyen ou pèdi lajan w lan. Mezanmi evite miyò pase padon. Se sa fè mwen te kwè ke videyo blockchain nan t ap enpòtan pou nou. T ap enpòtan pou nou paske sa pral ede nou pou nou pa janm pèdi, pa janm pèdi kòb nou. Sa di anpil lè yon moun ap voye yon 1000 dola, yon 2000 dola an USDT, epi l voye l nan yon wrong adrès, epi moun sa vin tonbe nan ayayay. Se te Wilclodson Poète, mezanmi, mwen renmen nou, mwen renmen nou anpil. Pa bliye toujou achte yon ti Saitama, toujou achte yon ti Luffy, mete nan wallet nou, l ap itil nou demen. Sere l, sere l byen lwen, tann, tann Luffy manje yon 2 0 oubyen Saitama manje yon 2 0, kwè m, wallet nou ap bèl. Mwen renmen nou anpil, n ap kwaze yon lòt fwa. Tchaw tchaw!